M panse ke ou deja tande nouvèl sa, ke peyi Brezil ap bay viza pou Ayisyen kapab vwayaje, ale nan peyi Brezil, rantre fanmi, tou sa pou kapab chape de sikonstans sa e difikilte tou anpil fanmi genyen pou ke yo kapab reyini. Ebyen peyi Brezil vle rezoud pwoblèm sa, men petèt w ap poze tèt ou kesyon sa, Kòman m ap fè jwenn viza sa? Èske viza sa ap pran anpil tan? Kijan m ka fè pou se moun pa m nan menm ki arive jwenn viza sila? Se kesyon m panse ke w ap poze tèt ou, ebyen kite m ede w non anndan videyo sila, m pral wè kòman m kapab ede w, m ap pote soutyen avèk ou. M ap raple ke w ap swiv kanal pa w la, silvouplè se ou menm ki dwe sipòte nou, ede nou fè videyo sa ale pi lwen, e pa bliye tou nou pa gen anpil abone. Si w mete yon abone, si w mete yon pataj, li ap ede chanèl sa grandi ale pi douvan. Abone pataje videyo sa espesyalman avèk yon moun. Kisa OIM di ki responsab pou bay viza yo pou peyi Brezil? Men kisa OIM di? OIM fè konnen pou nou kapab asiste tout moun ki ta renmen aplike pou viza regwoupman familyal, Sant Aplikasyon Viza pou Brezil ap fè nou konnen ke nou kapab dirèkteman voye yon imèl sou imèl sa ki se iomhaitivrf@iom.int. Se imèl sa ki pral kòmanse fè mirak la, zanmi m. Se imèl sa ki pral mennen w kote w vle rive a. Kisa w ap fè a imèl sa menm? Imèl sa, w ap pran l, ou pral voye dokiman sa yo ladan l. Kopi RNE ya ki dwe notarye. Ou rezide nan peyi Brezil, kopi rezidans lan ou dwe pran li al Katolyo avèk li, nòmal pou legalize l. Kopi pyès idantite moun Brezil k ap fè demand la. La gon ti konfizyon tou piti. Yo mande kopi RNE anlè a, anba yo di kopi pyès idantite moun Brezil k ap fè demand la. Se kòmsi kopi RNE a vin parèt ni pou Brezil ni pou Ayiti. Se kòmsi sa yo mande anlè a li pa parèt pou moun Brezil la, li parèt pou moun Ayiti a. Men m panse nan ka sa li trè senp, voye toulède, si w gen idantite pa w tou, jere l konsa. Se kreyòl la yo mal ekri, men m panse se plis pou moun Brezil la yo egzije ke li dwe notarye a. Ok, sa m panse alò. E twazyèm nan se kopi premye paj paspò tout moun ki konsène nan demand lan. Katriyèm nan se yon nimewo telefòn Brezil ak 2 nimewo telefòn peyi Dayiti. Mete non konplè tout moun ki nan pwosesis la, moun ki Brezil la oubyen moun ki ap aplike yo, oswa prezantan legal pou fè pwosesis la. Se sa yo ke nou pral pran ansanm. N ap pran yo, nou pral mete yo nan imèl sa. Men yo deja anonse nou ke li ap koute 100 dola. La nou kapab konstate ke yo pa di men konbyen tan, men sou konbyen jou w ap jwenn li. Aprè ke yo fin resevwa demand ou a, se nòmal tout sistèm fè l, y ap analize l, y ap wè sou konbyen tan yo kapab ba ou l e lè li prè y ap rele w, yo ap di w ke demand ou an li apwouve, tout bagay kòrèk kounye a ou rete sèlman pou kapab vwayaje. Men atann ke chak demand yo fin pran, yo analize yo, y ap rantre an kontak avèk ou pou les suites nécessaires ki depann de OIM. La nou wè ke pa gen yon nonb de tan. Nou pa ka di konbyen jou, konbyen tan. Èske li limite yon nonb de moun? Non, yo pa mete yon kantite moun ki limite. Se paske OIM vle konnen reyèlman kantite moun ki vle rantre fanmi yo, ebyen yo ouvri opòtinite sa. Kote ou menm se pran chans, voye tout dokiman, e byen chapante e demand ou an, epi voye li ale, e OIM li menm li ap fè swit nesesè pou kapab ede moun pa w la. Si w gen ti difikilte, kontakte yon moun ki kapab fè w fè li byen nòmal pou evite tout pwoblèm. Paske lè w ap voye demand, lè w ap plede bay moun yo pwoblèm, li kapab difisil pou ou menm yo inyore demand ou. Egzanp, ou bliye voye yon papye, apre sa ou voye yon lòt grenn, ou konprann, ou voye yon bann bagay ki pa kòrèk, w ap plede fè erè, sa pe arive ke yo pa tèlman konsidere demand ou an. Se sa k fè, w ap voye li yon sèl fwa, fè si ke ou jere tout bagay kòrèk, tout bagay kòrèk, epi ou voye l. Se enfòmasyon sa m te vle pataje avèk ou jodi an. Rete la avèk nou, n ap wè talè konsa pou yon lòt sòti.